M di w fò, fò a pa pote m. Patwon! Wè sa? Mwen bote pou ou, wi. E pa vòlè sa? Gade, gade koze! Nou bay deja. Hey! Oh! Ti patnè a k ap di m sa otrejou vrèman wi, se yo de a! Sa se youn nan vòlè yo. M poko janm sezi konsa. Ok, kòm se nan wout la m ye, m ap tann yo pase la m kwaze ansanm avè yo. M ap touye yo. Yo! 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 M pa konprann. M pa konprann. A m pote fanm nan ba w kouri. Lè m kouri, ou kouri tou. Hein. Ou te vle m te rete? M wè w kouri m kouri. M te konn sa wi. Yo. Hein. Yo. Wè, wè, wè fanm sa w pote ban m nan. Hey, hey, ou te ka fè arete m tou wi. Sa k pase? Ah, ok. E vòlè yo ye, yo pap janm retounen pase la ankò. Pito m ale lakay mwen, m ap kwaze avè yo yon lòt jou. Sonje lòtrejou, m te ba w 5000 goud. Wi, ake yo m achte bèl sa wi. Se li k voye m fre konsa. Gade, fanm sa w wè la, mwen m sezi. Wè, kounye a, si m soufri kè, m pran kè sou lechan. Fanm sa menm. M wè manzè, mwen li panike bagay, m wè li panike bagay. Pandan m wè sou wout la, yo m ap pase nan yon zòn ki pi ba a la. Pandan m ap pase, m wè manzè bagay, men m santi manzè zuzu, manzè genlè gen lajan, ou konnen mwen. Depi m wè fanm, tout zuzu an m ba l. Yo, m rive sou manzè, bon, m poko konnen si gen lajan. Mwen men ide a pou m ka kraze fanm nan men. Epi m tande son lajan k pèdi, ki sesi sela, bagay. Ou deja konnen. Konnen fanm yo kòman ye, m di se dyaspora so m fenk vin nan zòn nan, m ka ede l. Li gentan kontan. But gen bon moun toujou, but li gentan remèsye m. Ti cheri poko bezwen remèsye m. M mande li konbyen kòb li gen ki te nan valiz la. Li gen tan k pèdi, li gen yon kantite. 3000 dola! M te ba w, se ladan m te ba w 5000 goud. Kounye a, li ban m valiz. M fè l rantre nan yon kay nèg, pa konnen kòman li te pase, kisa k rive, kisa k rive menm yo. Epi, m pran valiz la, m dekwap. M pa konnen kòman l fè soti nan kay la, kòman sesi sela, ki bagay, men antoulèka mwen, se sa m te, ou manke tiye m la wi menn. E kòman w fè pou w kwaze a manzè menm? Se bwase men fò bwase wi. Se epi nou gentan bwase manzè bro. Mwen vil la vin pyeje pou mwen, zòn nan pyeje pou mwen anpil. Ou kòmanse fò wi. Ou fè kou san mwen, ou fè kou ak mwen. Ah ou konnen bagay. Bro si se pa sa l ye pou mwen, m tap fout ou kou menm ti chèn sa ou m tap pran nan kou. Kisa? Menm ti chèn sa ou m tap pran nan kou. Antoulèka. Pran sa m ale. Vakabon, ale papa. Ale papa. Ay. Byen, sa fè byen wi papa. Waw, ou te manke m wi cheri. Mwen menm tou. Kòman w ye? Ah, m anfòm kounye a paske m konnen love pa te sispann nan mwen. Oh, ou manje? M fè sa wi cheri. Depi m leve bò kote m, se sèl ou m santi m ta manje. M wè sa vre wi. Bon, e pa de jou an jou se pi kout w ap kout. W ap bat tapaj. Ok. M kontan wè w cheri. Mwen menm tou. E sa w regle menm? Ou konnen. wè sa, l ap panse chak jou. M konnen sa, wi, cheri, m konn sa, wi. Ou pa renmen m pa okipe pwoblèm. M santi sa. M vrèman kontan wè w, wi. Mwen menm tou. Waw, fò ti anbrase m ankò, cheri. Ou bèl. Mèsi, cheri. Ah, mwen lage menn. Si m pa ba w tchèk, ou pa ban m tchèk menn. Se pa vre monchè, apèn La konsa nèg gen patnè. Ben parèt la pou n poste nou. Se la pou nou pale non. M kou nèg lòt jou nan man lejand nèg. Kisa? Bagay tèt chaje wi nèg. Oh, kòman sa menm? Yo, monchè tankou, genlè misye gen majik wi nèg. Ah, esplike m menn. Monchè, pandan m lòt bò a, m lakay la nèg m gon grangou. Gon lide ki di m vire nan gran ri a lòt bò a nèg. Kote m a prale? Ou konnen depi w grangou tout vye bagay se ou moun fou. Bon, m konnen sa tou menn. Ok. M ap choute wòch atè a, choute, choute, m choute yon wòch, frap! Je m tonbe sou yon 500 goud. Oh! M kontan. M gentan, m gentan gen bidjè. M ap achte sesi, m ap achte sela, m di, men konbyen m ap ba w, m fè tès. Woy! M kwaze ak li, misye ap desann. Li kare lestomak li konsa, ou konn wè ti karamèl, ansyen ti karamèl yo te konn manje yo a. Konsa li. Non, zanmi, non, m vle di m ki kou, m vle ou di m ki kou ou pran menm. M vrèman kontan lè m bò kote w. Fè ti anbrase m ankò cheri. Waw. Oh cheri, me love. Kisa w pral fè? Cheri, si m desann anba la, l ap wè dlo k ap koule. Kisa w pral fè la? Cheri, ok, talè, talè, talè. M pral pran pòz mwen endispoze. Monchè, misye di m konsa, depi m bay 500 goud la, l ap fè m pati. M ap dyaspora menm jan ansanm ak li. Kilè m fè sa? A monchè, w ap tchuip sou mwen. Bon m bezwen pati, nou rete la tout djòb nou mande nou yap moun ap repouse nou. M ba nèg la 500 goud la pase m wè misye chanje vre. Monchè JLS m pa kwè. Paske konnen nèg la son fo dyaspora li epi l di lap fo dyaspora menm jan ansanm avèl, apre sa w pran nan kou a menn. Yo. Pran nan kou sa menn. M pa kwè. Yo pa frèt non monchè, yo banm di w non nèg. Yo, misye chanje frè. Misye vini devan m, li bon misye ban m yon sant Miami. Bon. E m di w byen menn. Talè a la menn sot sove vi malandren an pi wo a la wi menn. Mwen misye menn nou pa kat fanm nan bouda misye m sove m sove vakabon an. Ah monchè, bon konnen son nèg nou pa janm byen ansanm ak li menm si m bal sa monchè, menm si m bal 500 goud la. Non papa, menm si m bal 500 goud la e kè m pran wi. Wa sonje ti montan mi te vòlò lè m t ap vann bouk oswa. Yo pa sonje bagay sa yo. Jenès kwa fè m mal. Anmwey! Sa. Chichi, cheri, Chichi sa w fè mennaj mwen? Mwen m pa fè. Cheri, cheri, Chichi, sa l gen la? M pa fè anyen non. Naza, se pandan m ap pase m pral kote w la epi li te kanpe la epi m wè li tou tonbe yon fwa. M pa fè. Cheri, an fè non. Cheri. Naza. Cheri sa gen? Ou ok? Naza. Kote pye la? Se pa atè a mò kouche cheri. Cheri, sa k pase? Ah, anyen, ou te jis tonbe konsa. Ann ale. Men kisa k pase m? Ah cheri, ann ale, ann ale. Vini m achte yon bagay pou manje, tande. Jls nou pa ka pèdi kòb sa menm menn. E kisa w vle pou nou fè la menm? Kenpòt sa nou vle a menm si se bat pou nou bat misye pou nou jwenn kòb sa nap jwenn kòb sa menm. Bon pale de M pwomèt ou wap fèm jwenn kòb map fè w jwenn kòb sa menm. E vre? Ah. Si w bon kounye kote w te a misye nan 1 an menm. Ann ale menn. Menm kounye a map kite li menm kounye a map kite li. Nou pral fè misye kite frekan. Paske m pa ka pran. Bon bagay ki frekan. Se sa. Ann ale menn. Oh pou nou pèdi kòb nou konsa. La di m rele l, rele l nan telefòn m pa jwenn li men. Bon fè on chita la, m wè m ap fè on 10 minit pou mwen. Fuck, on chalè. Sa move. Hey, baz la. Lage la. Anfòm wi ekip. Chè, se pa de mache m ap mache la non men. On patnè m yo refere m la, yo di m se la l rete, men misye ap travay nan imigrasyon an. Kounye a mwen menm, al demache m pa fè frè. M pa konnen kijan w ka ede m pou fè m retwouve misye, men yo di misye se nan zòn nan la li rete, m pa konnen misye byen, e sitou m ap rele misye nan telefòn, m pa ka jwenn li. Oh, Mesye Tòsen. Mesye Tòsen. E se li menm ki voye m chèche yon moun, but m pa t konnen se ou menm, but ou va eskize m. Kisa w t al regle konsa? Monchè, men, ou konnen m pa nèg isi an. Yon fason m wè Okap la ye la menm. M t ap pale de yon moun m bezwen fè yon paspò. Yo di m ka rive nan imigrasyon an tou. M pa jwenn e raketè pase sou mwen. Kounye a gen yon moun ki refere m moun nan m ap di w lan la epi di li esplike m kote l rete a. Esplike m kay la men ou konnen la plen pòtay men m vin pa ka wè ki kote pou m antre. Ou pa bezwen fin pale. Bon moun, wè moun sa, wè moun sa ki refere w la, bon moun, bon moun. Wè moun sa yo m ap di w la, wè mesye Tòsen, Trap 2, wè depi se bay paspò, bay sa ou bezwen regle, ou pa pran 2 semèn ou jwenn li. Ou gen kòb ba w, tout bagay konplè nan men w, w ap jwenn afè w rapid vit. Kòm m pa te konnen w vwa, eskize m pou twòp fwa, men èske m ka mennen w kote a? Ah, bon mache m fè la men, fè anpil mache la, m pa wè moun pa rive la kan. Kòm m gentan la, m pa kwè yo ka gentan fè rive sou mwen la, m bon, men tout bagay nan men mwen la. Èske ou gentan mache ak tout bagay konplè, tout kòb ba w, tout bagay nèt la? Sèl sa kòb la k nan pòch mwen, pa nan sa. E konbyen kòb ou mache avè l? Bon, misye te pale m de yon afè de 1500. Paske li ka jere, m tande ou konnen yo te di paspò se nan 1000 dola sa te fèt. Men m te jis mete 500 sou li, te di mete 500 sou li pou si ta gen yon pwoblèm. Sa vle di kòb la nan pòch mwen la. Men m ta byen anvi konnen ka ou menm. Men kòm m gen nimewo telefòn ou, èske nimewo telefòn ou toujou disponib? Paske m fwa ap rele la, m pa ka jwenn li. Ah, pa gen bagay sa pyès. So, w ap toujou jwenn nou paske nimewo sa toujou disponib. Sa k ka rive ki fè w pa jwenn nou, se akoz ou konnen n ap regle yon pakèt bagay paspò pou moun, konnen depi se bagay rakèt, men nou toujou jwenn gen anpil moun ki sou dosye a. Men kòm mwen se yon ti jèn jan reston, men m pral pale a mesye Torcin, paske nan yon semèn, 2 semèn pou ka gentan jwenn paspò ou a. Ou konprann? Pa bezwen enkyete w non men. Sitou deja vin ak kòb ou, tout bagay konplè men. Sa vle di nan 2 semèn la, ou sipoze gen paspò nan men w. Men pa gen pwoblèm, men ou di m ou bare la 2 semèn. 2 semèn nan se yon jou paspò a sede, paske lajan an pa jwenn atè frè. Paske nèg sa yo gen rakèt nan yo, mwen m pa ale lavil. Se pou rakèt, paske m pa abitye ak vil la. Men, kòm tou m konn kisa m ap fè tou, paske si m pa jwenn paspò m nan, m konn kiyès pou m. W ap jwenn paspò w, sitou a moun serye an afè l. Paske wè, pou rezon sa, nou serye ak tout moun. Pou moun pa vin derespekte moun. Paske mwen m pa vle moun derespekte m. Menm jan w ap gade m nan, kounye a pou m al fè yon zak sou ou la ou pa, epi kan m rive, w ap lonje dwèt sou mwen, sa p ap pote m byen menm. E pou rezon sa, se moun serye an afè avè m. Ayiti w ap jwenn paspò ou nan 2 semèn, w pa bezwen grate tèt menm. Men pa gen pwoblèm, mwen menm ou ban m 2 semèn, mwen m ba w yon mwa. Menm lè m konnen m gen bezwen l tou wi, men m ba w yon mwa. Pa gen pwoblèm. Men kisa n ap fè la? Ban m kòb la, ban m anvlòp la epi tou. Kòm se ou menm yo te voye m chèche la, m ap tou moute al rezoud sa. Si w vle moute tou pou konnen bouwo, ou ka moute men. Men solèy la m ap kontwole la, si m soti lwen, men m ap fè moute kanmenm. Men tout bagay yo nan sa, mwen kòb la se mwen k pa nan menm la, bon ki pa t nan sa, mwen m ap ba l. Men w ap kontwole l mwen. Deja yon moun serye, m pa menm bezwen ekri. Poukisa w pa mete l nan sa, e se nan pòch ou mete l la? Ou pran kòb yo non. Wap ale a? Non men moute, moute wa jis moute m kay la epi mwen ma desann. Men pi wo a la. Non men kay la pa gon nimewo? Nimewo 17. Nimewo 17. Sa vle di. Ou ka ekri, ou ka ekri menm jan avèk di ou ka ekri. Pa gen pwoblèm non, ou gentan di m nimewo a, bon map rele w. Nenpòt lè. 8 è nou fonksyone, but ap gentan vini la. Tout bagay ladan, menm wotè m, tout bagay menm pou paspò a. M se ale m pat ka ale epi m jis. Pa enkyete w non ti gason. Men pa gen pwoblèm non. Ret pozitif wi menn. Yes. Yeah. Mezanmi. Misye vin ak tout pyès li. Jan m pa t bon maten sa. Jan m pa t bon maten sa. Atche! Misye vin ak tout kòb sa? 1500 dola. Nèg la menm byen serye men li se yon pyès yo bay. Genlè li pa konn kiyès ki lejann nan. Dyaspora lejann bay. Se kounya m wè dyaspora. Jan m te raz maten an. M pap ka fè anyen pou misye non. Wè. Nimewo sesi. Bagay, paspò. E se kòb la k bèl nan wòch ou. Gade kòb. Letènèl! Mwen gen a tèt gèl la la, m pa ka rete la menm. Fò m esplike Tòsine. Ayy! Wou! Gade yon kou mesye. Enben, mesye menm non nèg la m pa konnen omwen. Si m al gade pyès m pa konnen non. M pap desann non. M pran sa ak misye. E misye gen konnen pwojè a ap egzekite. Menm moun nan m pa konnen. Ou wè ka, m moute pi wo men tcheke kèk gèl. Non, non, reyalite sa, reyalite a fò w ka konprann li. M pa ka di w sa. So, m te gentan pale avè w, m di w se lakay ou m ap kraze fòm nan. M konnen kay la pa pou mwen menm. Men ou ka toujou pale ak moun yo. Antèske se yon ti kouzin ou vin avè l, w ap vin avè m, ou konnen m ka vin nan kay la menm. Ou si mwen, ah, w ap fè m fache wi menn, w ap fè m fache. Bon, m ap pale la, kot sa w pa ka konprann nan? Kot sa w pa ka konprann nan? Ou pa wi l menm non. Ou pa konprann sa m ap di w. Reyalite a konprann li menm. Èske m ka kite okazyon ale? M deja di fanm nan, so pa m ap viv Kanada menm bagay, epi tou m t ap viv Kanada. Kòman m pral soti devan l? Talè a l ap sot sove kaka a prèske nan blòk sa la menm. M pral moutre misye kiyès ki nou menm nan. Al moutre misye. Mache pou al laba. Yo, men misye menn. Pou sa menm, ou vin aji nan yon fason nèg, ou pa wi l ankò non. M gentan pale avè w epi kot sa w pa konprann nan. Kèt.